Bonswa lopital Fontenn, bonjou lopital Fontenn. Nou se COSIPA, Collectif des Citoyens de la Plaine pour une autre Haïti. Donk nou byen kontan maten an, nou te fè lokalite Lawous onè pou nou te ofri li bèl klinik mobil sa a ke nou vrèman apresye e ke kominote a vrèman apresye. E nou espere nan politik lopital la, la va kontinye sèvi kominote yo, e an patikilye Lawous, Blanchard, ya va kontinye sèvi li. Sètènman sa fè yon twazyèm klinik mobil ke nou jwenn nan men nou. Donk nou byen apresye sa. Nou espere politik la ap kontinye. Sèvis sa se yon sèvis ki vin nan zòn nan, ke mwen menm ke mwen se Abdias Pétiot, e mwen se yon benefisyè. E pa kont, sèvis sa ki vin nan zòn nan la, li se yon gras pou nou nan moman la, paske akoz de zòn nan jan li ye, maladi timoun, granmoun, tou sa. E mwen santi jodi an, gen anpil moun ki vin la, moun y ap pale tou, m santi m dan le ben. Paske pwogram sa ateri nan kominote a. E mwen menm, sa fè m plezi, men madanm pitit mwen la, yo tout vini, medikaman yo, e m santi ke yo trè efikas. E lòt moun tou k ap pale de yo tou, paske se pa mwen sèlman k ap di, gen lòt moun k ap pale de li tou, de medikaman yo ke yo bay la. Mwen rele Roseline, m kontan anpil pou sa yo vin fè nan Lawous la, la cheri a la, paske m ba nou yon pakèt timoun la, e paske mwen t fè sport lan. Paske si m pat fè sport lan la, nou pa tap jwenn tout moun sa yo. M kontan anpil, m ta renmen pou nou tounen ankò. Men bon m di w, konbyen timoun ou pase la deja? Oh! M pase nenpòt 20 oubyen 21 timoun la. Ou gen pitit ou pase la deja? Wi, m gen 4. Ou jwenn medikaman? Wi, m jwenn medikaman pou tout, yo ban m fè egzamen pou yo.